Un réel plaisir de vous retrouver au bout des ondes, BPX TV Réseau, l'espoir de la culture haïtienne pour tout un monde. Definitivman, Sony Bèl Anfòm toujou di ke n ap inove, n ap prezante nou des aktivite ke nou pa t atann, ke nou ta pral jwenn nan mond lan. Talan w se richès ou. Pou ki rezon inogire nouvèl edisyon sa a, Talan w se richès ou? Daprè sa m fini pa remake, gen yon pakèt jèn ki gen talan. E menm vyeyar, menm s'il le faut, vyeyès yo tou, nou ka konprann ke mwen menm, je vieux de la vieille. Men m gen talan pa m, ou gen talan pa w, li gen talan pa l. Ebyen, jodi a la, nou pral inogire yon nouvèl edisyon, Talan w se richès ou. Kisa l vle di? Gen yon bann moun ki gen talan, ki pa janm jwenn yon chans, yo pa janm ba yo yon chans pou yo patisipe nan yon seri de aktivite. Yo pa janm jwenn yon chans pou yo emèje yo, pou yo divèti yo, pou yo pran yon ti fasilite de viv de talan ke yo genyen. Ebyen, mwen menm pèsonèlman, m jije nesesè pou m montre aux yeux du monde, gen moun ki gen talan, men si yo pa jwenn yon moun ki pou ankadre yo, pou fè talan yo ka parèt pi bèl ke lakansyèl, ke solèy, ke limyè, yo p ap parèt konsa, mes chers amis. Fò toujou gen yon moun ki pou ba w le bra pou rale monte kanmenm. TV Réseau nou la pou sa, nou se l'espoir de la culture haïtienne pour tout un monde. Nou pral gen yon trè, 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 trè bèl emisyon ansanm avèk nou. Pou ki rezon? Nou gen yon envite d'honneur, envite de marque ke m ap gen ansanm avèk mwen jodi a, ke yon moun toujou panse ke a chak fwa ou wè l dan lavi, fò w di ke ou menm ou panse avèk moun sa, ou panse a entèl, ou panse a entèl. Men moun sa mwen menm m panse avè l tout tan, paske se yon fanm ki enteresant anpil nan kominote a, yon moun ki gen anpil talan. M te rankontre avèk li, li nan jèn aj li, nan zòn Fontamara, jèn timoun k ap evolye ann Ayiti. Ebyen, a mon grand étonnement, an 1994, m vin retwouve l Ozetazini Damerik di Nò, l ap fè enteresant nan zafè fashion li, fè ti enteresant li. Donk, mwen menm pèsonèlman, m te vin fè ti enteresan ap pale avè l tou. Ebyen, depi lò, nou gen yon amitye ekstrawòdinè ke nou toujou etabli. N ap pran poz komèsyal dabò, avan ke m pral envite nou pou nou gade kisa k ap genyen jodi a la nan Talan se richès ou a. E note byen ke moun sa a, se li m pral tou fè marenn cho sa ansanm avèk mwen. Non pa m se Jean Sony Zulerion, votre ambassadeur de la culture haïtienne pour tout un monde. Ane sa a ankò, Komisyonè Marlène Bassy, Konsila Dayiti a Miami, Radyo Konpa, BBX TV Réseau e BBX Production pote pou nou randevou tradisyonèl nou an, Miami Bèl Chanpèt ak konkou Ann Chante Skacha number one, le parrain du compas. Twa pri, twa mizik anblematik Ayiti. America. Ozanana. La ap fèt 16 out 2026. Mande Gérard Jean Jules Community Center, 690 Northeast 151e Street, Miami, Florida, 33162. 5 è pil jiska 8 è di swa. Envitasyon an free, men rele pou rezèvasyon. Miami Fèt Chanpèt ane sa a se yon pwogram k ap ede nou dekouvri nouvo atis, nouvo talan pou yon lòt deseni konpa. Konkou Ann Chante Skacha Number One se yon pòt nan endistri mizik. Anplis prim yo, pwogram sa a ap ofri jèn talan yo yon platfòm pou fè pwomosyon pou yo. Rele BBN Production 786 642 30 55. Kiyès k ap pote premye pri nan konkou Ann Chante Skacha Number One ane sa a? Bòn chans! Enjoy! Hi everyone, thank you for coming here to Excel Aesthetics. We're waiting for you. We have everything you need for the beauty that you want to portray. So make sure you come and visit us here at Excel Aesthetics at 15490 Northwest 7th Avenue. Our phone number is 305-310-3160, and you can follow us on Instagram at Excel Aesthetics 1. See you soon. Kèlkeswa kote w ye nan mond lan, ke w Miami, ke w New York, ke w Ayiti oubyen ke w nan Panyòl, branche BPX. Enjoy! De retour, mes chers amis, avec, oh, non, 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 fò n fè yon ti enteresan, paske ka resevwa moun sa vin nan televizyon an nenpòt ki jan, fò ke ta fè yon ti preparasyon pou li, pou l antre nan televizyon an. Ki preparasyon pou nou fè pou li ankò? Paske l deja vin la, ni Aubry, ni Rony, tan deja, e pèlèlè, mwen nou ap fè enteresan, kamera nou nan men nou. E nou pral akeyi li. Te m kite nou, te m kite nou, te m kite nou, te m kite nou, ok. Te m swiv sa k pral di. Mèsi, mèsi. Lekip an jeneral e estidyo, m wè nou sòti pou nou gate m nan kominote a la wi. Ebyen, envite de mak ke m pral gen avèk mwen la, mes chers amis, se yon dam ki note a, yon fashion designer, yon stylist, yon moun ki fè onè l e merit li nan kominote a deja, ki respekte tèt li tou. Sophia Vilbrun. Sophia Vilbrun ou Vildouin? Vilbrun. Salut Sophia. Salut. Salut bèl anfòm. E m ap remèsye ou pou envitasyon sa, byen ke m konnen m pa bezwen envitasyon pou m vin nan show. Non, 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 afè pa w. Men kanmenm, jodi a la, ou se marenn dezòmè, ou se marenn show sa. Talan w se richès ou. M remèt ou show sa a kòm marenn premyè moun ke m ap fè premyè edisyon sa a avèk li. Pou ki rezon? Paske m wè nou gen anpil talan nan kominote a, medam, mesye dam. Men nou pa janm vle di eksteryorize li, nou pa janm vle montre aux yeux du monde kisa nou gen. Ou menm toutan m ap mande w pou m fè yon ti chita pale avè w pou tout talan sa yo ke w genyen yo, ou pa janm vle ban m chans lan, men jodi a m met men sou ou kanmenm pou m tou fè yon ti pale avè w paske m te resevwa yon envitasyon pa Maggie Belab ki te voye l ban mwen dabò, epi ou menm tou vin voye l ban mwen pa la swit. M vle konnen ke pou ki rezon ke ou tout aktivite sa yo k ap fèt nan kominote a la, m oblije ap voye envitasyon bay tout moun. Efektivman, tankou m di, m ap remèsye tout moun ki pral gen chans gade emisyon sa a, e mèsi pou envitasyon sa a. E egzakteman mo talan se richès la, se mo apwopriye pou ta fè show sa a, paske anpil nan nou gen anpil talan ki kache. E anpil nan nou, nou gen talan yo ke nou devlope yo tou, ok? E m ka pran mwen menm kòm egzanp, m se yon fi ki genyen plizyè talan. Bondye te pran tan l pou l te fè Sofia. M ka di sa, ok? Paske depi a jèn aj, m te toujou gen amou pou cheve, pasyon pou cheve. So, m se yon hair stylist nan kominote a depi a 18 an. Depi a 13 an, m ap fè cheve nan lakou Fontamara, kote ke mwen leve. E mwen te gen chans pou m te ale a 16 an, pou m te ale kay Magalie Racine, anpil moun ki konnen Magalie Racine nan pèfeksyon. Ok, e lè m rantre isit Ozetazini, m te gen chans pou m te fè pati de yon agency kote m te travay antanke yon modèl, men ou konnen ke antanke yon fi nwa, li pa yon biznis ki fasil pou fi fè, ok? Paske so m te depoze zouti yo, men m pa t kite metye a. Metye a toujou la. Li te toujou la. So, a 50 an, m deside rantre nan yon konpetisyon, e se sa k fè Maggie voye envitasyon sa pou ou, kote pou t al vote. E se yon konpetisyon k ap fèt, ki rele Runway pou modèl. Moun ki arive genyen an, non sèlman l ap gen chans pou li mache nan Fashion Week k ap fèt an septanm New York, e m ap gen chans pou mwen ganye 20 000 dola. What? 20 000 dola? Ah, fò m pral vote. Ah, m te kòmanse vote, m ap pral vote plis. Oh, Sofia, ou kwè m p ap janm bay non kòb sa a? Men ret tann mwen, m poko fin pale. 20 000 dola la, se pa sa, pour te dire la vérité, se pa sa ki lesansyèl pou mwen. Lesansyèl la, se a 50 an pou m ale, pou m patisipe nan yon konkou konsa kote ke ap genyen jèn moun de 18 an jiska 50 et plus, ok? Kote m gen chans pou mwen montre jèn yo ke lè w gen chans pou reve, reve pa gon dat d'expiration ladan l, ok? A nenpòt laj ou vle fè yon bagay, ou ka fè l, tankou ou te di, gen anpil moun ki deside pou yo ale lekòl, pou yo fini high school a 50 an, a 60 an, a 70 an. Ou konprann sa m di w la la? Dès que ou genyen anvi a, ou gen vouloir la, tout est possible. So, mwen menm mwen fè li, m fè l pou mwen antanke on fi ki gen konfidans nan tèt li, e mwen fè l plis pou jèn yo, paske gen on pakèt jèn kounye a, wòl modèl yo se moun k ap fè bagay negatif sèlman. Sitou nou gen on rezo sosyo ki on pwazon. m ka di, kote anpil nan nou, nou ka itilize l yon manyè pozitiv, men gen yon pakèt moun ki itilize l negativman, ok? So, si w ap gade kounye a, w ap wè gen yon pakèt jèn ki jan ke y ap vann tèt yo mal sou social media, ok? So, pran, al nan konpetisyon sa, non sèlman m ka di jèn yo, lè w reve, rèv ou ka reyalize, and de, avèk anpil medam ki nan laj mwen, ki gen, ki nan karantèn, ki marye, ki senkantèn, ki marye, ki devwe tout jenès yo avèk mari yo, avèk fanmi yo, pitit yo, e ki gen yon rèv ki pa janm reyalize, ok, sa se pou m di medam sa yo ke yo genyen, yo gen yon chans toujou, ok. Lè w gen 50 an, lavi a pa fini. Sofia, byen souvan ke medam yo pa renmen bay laj yo, men mwen w alèz pou di moun ke w gen 50 an daj. Sa pa entrige w, sa pa fè panike w pou w di ke w gen 50 an daj? Non, pou mwen se yon onè. Pou mwen se yon onè paske gen anpil moun ki pa gen chans wè 50 an, ok? E pou mwen menm, pou m wè 50 an e pou m sanble konsa, se yon onè. So, lè m rive yon kote. Egzakteman. Egzakteman. Ou ta renmen konn ki laj mwen genyen mwen menm? Ki laj? Kounye a, ou menm w ap pale m de ti 50 an m nan, pa vre? Gade, gade kijan w fre a 66 an. Èske w wè figi blan yo ki gen 66 an? Yo granmoun nèt. Non, e pa menm bagay, e pa menm bagay. Nou manje ti sale nou menm, nou manje ti sale. Egzakteman. Se pa de laj nou vin pale la non mezanmi, men kanmenm li di w ke a 50 an, li gen yon lòt, yon volte-face ke l fè o nivo de la mòd, e li toujou ke Il n'est jamais trop tard pou byen fè. Il n'est jamais trop tard. Paske nou menm nou pran chans nou tout jan, paske gade sa k ap pase nan monn nan la, yon bann ti jèn k ap evolye, pasi pala, nan tout aktivite kiltirèl ke y ap evolye, e pouki pa nou menm pou nou pa evolye. Sofia, m renmen outfit ki sou ou a, ki non rad sa, kòman l rele? Bon, Teni sa se menm jan nou menm nou genyen Karabela. Karabela lakay nou ok. Sa se yon abiman japonè li ye ki soti nan kilti japonè a si w ap gade w ap wè kòmsi m gon ti chosèt nan pye m, mwen gen sandal nan pye m, gon pakèt moun ki pa konnen kilti la paske mwen menm m toujou di yon moun lè m ap fè yon bagay mwen fè l all the way ok. So Abiman sa a se yon abiman ki konplè, se konsa japonè abiye, ok, geisha, the geishas, ok. Se konsa ke yo abiye, yo gen sandal yo nan pye yo, fant zòtèy, epi yo gen yon chou ki tou fèt an fant zòtèy tou, kote ke ou ka mete, ou ka mete sandal la nan pye w. So, se yon abiman konplè, m te ale o Japon 2 zan de sla, epi chak kote m, chak peyi m pase, m toujou make sure ke mwen pran yon souvni. Plis ke mwen menm, mòd se yon bagay ke mwen renmen, e m toujou pran abi kiltirèl ke yo genyen an, ki reprezante kilti yo a, m toujou pote youn avè m. Dakò. E Sofia, kounye a ann pale yon bagay ki trè enpòtan paske m ta renmen moun wè ke kiyès ki Sofia Vilbrun an. M pral bay yon ti slide de ou menm, epi m ap retounen a toutalè. South Florida, get ready for the Sir Bazile annual concert on Saturday, September 19th, 2026 at the St. Paul Lutheran Gymnasium, 701 West Palmetto Park Road, Boca Raton. You will experience an upscale evening of live music with performances by Sir Bazile, a rising Haitian American star, master musician, graduate of Yale University, Avi Nagin, music director at FIU, the Virtuous Production Dancers, Edoni Princivil, Mariette Donatien, Fritznel A, and many more. MC Leslie Jacques and Meme Mondelus. Admission $45 for children 12 and under or $75 for adults. Billets disponibles à blessviolent.com. Ne ratez pas le 12e concert annuel de l'étoile montante de la communauté haïtienne, Sarah Bazile, le samedi 19 septembre à St. Paul Lutheran Gymnasium à Boca Raton. Showtime, 7h30 PM. Infoline, 561 424 61 57, 561 929 62 82 ou 561 721 51 41. BPX TV, se lavni. BPX TV, se nou menm. BPX TV, ann mete tèt ansanm pou nou kenbe l. Mèsi Sofia, sa m sot montre la de jan w body ou ye, konbyen w mezire Sofia, ki wotè ou, pale m de ou. Mwen 6 1 ki ka kontribiye a 1 mèt 85 petèt, 1 mèt 85, 1 mèt 90. Men w wo anpil. Mwen pran wotè la de kot papa m. Ok. E, yeah, depi m tou jèn, depi m ap grandi, m grandi janm long. Janm long. M renmen sa, m grandi janm long. Sofia, ou gen lòt sè, ou gen lòt frè ki menm wotè avè w? Mwen genyen 2 frè ki menm wotè avèk mwen, men sè m yo, yo pa wo. So, nan bò kot manman m e papa m, se mwen menm sèlman kòm fi ki wo konsa. But m gen yon ti nyès mwen ki gen 4 an, m panse li pral kale m. Li pral kale m. Li gentan, l ap prale monte. E l ap prale monte. Sofia, si pou nou vote w la, paske mwen menm m te eseye vote, m vote la nan aktivite w yo, de twa fwa, men m ba w, m kwè 5 a 6 dola m kwè m depanse ladan li, pou m te vote w. Men èske w ka ban nou esplikasyon kijan nou dwe vote definitivman, paske pa mwen menm sèlman, gon kote m rive yo di m ke m pa ka vote ankò. Ok. Mèsi paske w poze m kesyon sa. E vot, premyèman, fò moun nan genyen Facebook account. Paske lè w voye link lan bay moun nan, li peze sou link lan, l ap voye l sou paj li Facebook kote y ap mande w pou mete password ou, email address ou, oswa nimewo telefòn ou, epi avèk password ou, epi l ap ba w chans pou vote. Men lè w parèt sou li, w ap wè l make 1000 vot pou 1000 dola. Pa kouri, pa kouri, ok? Lè nou scroll down, n ap wè ke nimewo yo kòmanse chanje, ok? W ap wè kote ou ka vote pou 5 dola, pou 10 dola, pou 15 dola. E anba nèt, se la ki make on free vote ki gratis ti cheri, tankou nou di l an kreyòl la, kote w ka fè li chak jou, ok? Tankou nou di an kreyòl, m pa bezwen pitit la sanble ak papa l. Depi l fèt sèlman, mwen kontan. So, avèk on sèl vot sèlman, nou gen dwa fè li chak jou, kote chak jou nou fè li, on moun vin ban m plis ke 10 vot, ok? So, pa bliye, klike sou Facebook account nou, n ap prale sou Facebook account nou, epi n ap kapab ban mwen on free vote chak jou. E si ke nou vle fè yon vot charite, 5 dola pou 10 dola, ok? E Sofia, m kwè a chak fwa lè yon moun di ke yo pral patisipe nan yon aktivite konsa, ke sitou avèk la teknoloji sè dènye tan, ki fè anpil enpak. Gade sa k pase sot pase la pou Ariana, e ki fè yon enpak dans le monde entier, ap pale de li seryezman, e tout pwojè kounye a la, menm Venezuela tou, Ariana ta ale Venezuela lòt jou, li fè yon bèl travay, ke nou twouve ke se la nou twouve ke ou gon ouvèti k ap fèt pou nou, de la jenès, e ki nan aktivite a. M pa pale de laj ou a ankò, afè de 50 an, ou trè jèn. Menm jan avè m, se yon ti jèn mwen ye mwen menm. Paske m toujou o bò de la jenès. Sofia, si pa egzanp la, ou t ap ou t ap envite aktivite konsa, kijan w ap envite yo patisipe ladan l? Bon, ou konnen timoun sa yo, kijan yo ye kounye a, jenès la, avèk teknoloji, one, two, three, ok? So, jenès yo, yo konnen egzakteman sa m ap di a, kijan vot la, li p ap pran yo on segond pou yo vote, ok? E konsa tou, si yo gen paran yo ki vle vote tou, yo ka montre paran yo kijan pou yo vote, paske se yon bagay ki vrèman fasil. Dès ke ou fè l on sèl fwa, w ap wè kijan l fasil. Se jis peze, li voye w sou Facebook, epi de la la, 1 minute max. Sofia, si ou pral patisipe nan yon aktivite konsa, se kibò l ap fèt? Se Manhattan, se Brooklyn, se Queens, kibò konsa nan New York City Fashion Week la ap fèt ane sa? Ok, Fashion Week la, nòmalman, l toujou fèt Manhattan. Ok? So, tankou mwen di ou, si ke mwen gen, bon, se pa si m gen, lè m gen konpetisyon, paske fò toujou pozitif, epi avèk kominote m nan, m konnen ke si kominote m nan kanpe dèyè m, yo ka voye m monte. Ok, trè byen, trè byen, trè byen. So, lè w patisipe nan yon jan de konpetisyon konsa, Sofia, ki kritè yo mande, kisa yo mande ladann pou vin patisipe nan yon konpetisyon parèy? Bon, pou gon allure ki nòmal, pou gen konfyans nan tèt ou, paske runway model, sitou paske lè w se yon modèl, ou kapab fè print, ki se katalòg, ok, e lè sa ou pa bezwen 6 pye pou ka fè katalòg. Ou gen dwa nan 5 pye, 8, 7, 10 pou ka fè katalòg, men pou mache runway, catwalk, ou nòmalman pou pi piti fò 5 11. Se fasil pou retwouve 5 11 yo? Bon, ou mache nan lari a ase souvan, konbyen fwa w tonbe sou yon 5 11? Wi, trè difisil. Li trè difisil. Men e 6 la li menm? Bon, 6 la pi difisil toujou. Antouka, m ap voye w monte mwen menm. Sofia, m kwè ke deja, definitivman, pou moun k ap swiv nou la sou BPX TV Rezo, ke nou gen nouvèl edisyon sa ke nou pote pou nou. Talan w se richès ou, ke nou gen Sofia kòm envite nou jodi a. Mwen, Vilbrun, a tout Vilbrun Sam, big up Sam. E pitit Vilbrun, big up Sam. Poukisa w pa pran woulib sou Vilbrun, prezidan? Ou konnen m pa renmen pran woulib sou moun. Mwen renmen travay ak fòs kou. Ou pa monte kamyonèt non. Ou pa monte kamyonèt non. Ou pa monte kamyonèt, ou pa pran woulib. E Sofia mande pou li, li ta renmen ke nou fè yon fòs, nou ba l fòs sa a. Se sèl kado ke nou ka ofri li etan jèn k ap evolye nan kominote a. Sofia se yon stylist, li fè anpil cheve nan kominote a, gen anpil moun, mwen menm gen mezanmi ki konn soti overseas. Pa egzanp, gen nou te gen yon zanmi Carline ki te soti an Ewòp, ki te bezwen pou l al nan maryaj, se te Sofia ki te makiye l, penyen li, fè tout bagay pou li. E sesi, gen anpil demann ki konn ke Sofia konn fè, yon pakèt moun k ap marye, Sofia mete yo bèl, al pou yo al nan maryaj. E mwen menm pèsonèlman, Sofia konn lè Sofia te fè menm a pye mwen, li di m ti bèl la chita la. An, ou konn sa m pa ka fè la jodi a non, se m ban m pran plezi avè w. Epi li mete m byen bèl, m parèt tou gade m ap fè enteresan nan lari a, menm manyen m pa vle moun manyen mwen. Sa se yon moun tou ki trè enb, ki toujou e vle ede moun nan kominote a. Epi li renmen preche levanjil avèk la kominote an se sans ke l ap ban nou de konsèy vèbal. Pou ki rezon? Li toujou di nou kareman ke sa nou fè k pa bon nan kominote a, men kijan pou nou konpòte nou. Mwen menm, mwen toujou renmen langaj li a o nivo de speech ke l konn ap fè. Sofia, m konnen ke m envite w anmèt fwa pou vin fè yon ti speech avè m nan televizyon, pa janm vle. Ou toujou pè, se jis ou voye ban mwen nan WhatsApp la avèk nan Instagram ou sèlman. Kounye a, ou pare pou mwen kounye a, sa w panse? Wè, efektivman. Tankou m toujou di w ke Sofia, m pote plizyè chapo, ok? E non sèlman mwen se yon hairstylist depi m timoun m ap fè sa, zanmi lekòl mwen konnen m kòm yon hairstylist, m ap pral lekòl avèk peny avèk spray pou m fè cheve zanmi m si ke cheve yo pa byen fèt. E nan katye lakay mwen tout moun te konnen m. Sofia, depi ou pale de fashion, ou pale de stil, Sofia toujou la. E se poutèt sa, aprè mwen fin depoze zouti m, tankou m di w, paske vi modèl ou gen yon sèten laj pou rive kote w bezwen rive a, e plis ke li te difisil pou mwen, yo pa t ban m yon plas nan sou tab la, m kreye pwòp tab pa m. E se sa ki bote teknoloji kounye a, akoz de sosyo medya, gen yon pakèt bagay ou pa bezwen yon moun e ba w chans lan, ou menm ou ka pran chans lan pou kont ou. So, se a lide sa a, mwen vin kreye TikTok account mwen, kote ke mwen genyen yon moun ka tcheke mwen sou Style with Queen V nan sou TikTok. kote mwen fè plizyè videyo pou m montre moun kijan pou yo abiye, kijan pou yo mete yon teni ansanm, ok, koulè, paske gon pakèt moun, ya, gon pakèt moun ki toujou pè e pou yo pran chans, ok, yo gen dwa di w yo pa renmen tèl koulè, oubyen si yo pa tèl stil pa fè yo byen, men lè ke yo gen yon stilis ki abiye yo, ki pa gou pa yo, ok, e moun sa pran chans lan, epi yo wè, yo vin wè ke, oh, si se te mwen menm ki t ap mete l, m pa t ap janm pran chans lan pou m mete l, men gad kijan l fè m byen, ok. E se wòl sa, se wòl stilis. So, non sèlman mwen fè videyo pou m montre moun, epi si yon moun vle yon stilis, si ke yon moun prale nan yon maryaj, ou pral nan yon seremoni, ou di mwens ou vle chanje garde-robe ou, fè apèl a Queen V paske se pou sa m la. Ou pa vle bay yon nimewo telefòn yo ka retwouve w? Bien sûr. E si yon moun bezwen sèvis mwen, ou ka rele m ni pou cheve, ni pou abiye, ni pou make-up, ok, paske m di w m fè tout, hein. M konnen, m konnen. E nou ka rele mwen nan 786 285 0109, ou di mwens nou kapab voye yon email ban mwen nan stylewithqueenv@gmail.com, stylewithqueenv@gmail.com, ok? Mèsi Sofia, e m konnen ke deja nou mesye dam, m konnen nou byen enfòme de Sofia ki pral patisipe nan yon konpetisyon pou Fashion Week e trè pwochènman nan lakou New York City. Mwen menm pèsonèlman, m kwaze bra m pou m tann prim nan paske ke 20 000 dola sa a m pral manje ladann kanmenm. Ou sipoze manje ladann. Ah, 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 al bare la. M pa gen Sofia gen kòb sa nan men m pa t ap patisipe ladann. M pral vote w plis toujou Sofia. Ban mwen yon ti paj ankò jis avan nou fini show a. Ban mwen ti paj pou nou ka al vote w, kijan pou nou vote w. Ok. Lè nou jwenn link lan, paske Sony ap gen link lan, lè nou jwenn link lan, n ap klike sou li, epi l ap voye nou sou Facebook account nou, e de la, n ap mete, n ap login, epi n ap scroll all the way down kote nou wè ki make one free vote. And ou kapab vote chak jou. 24 èdtan, si w ale anvan 24 èdtan an pase, let's say ou te vote a midi epi w parèt nan demen si Dye ve a 10 heures du matin, y ap mande w pou w ret tann 2 zèdtan ankò pou w vote. Ok? So, pa bliye, tankou m di, men anpil chay pa lou. Voye m monte, sipòte mwen, se pa jis sipòte Sofia, se sipòte Ayiti, paske lè ou tande on Ayisyen, on Ayisyèn ap fè bèl partout dans le monde, se pa jis pou moun nan, men sinon pou peyi an antye kote n ap fè pale de peyi a. Paske m pa konnen si nou pote atansyon, Ayiti gen anpil pitit li k ap fè pale de li. Kote peyi a ap efondre, m ka di, e se lè sa talan e vwa pitit Ayiti ap rele pou di nou la toujou. Ok, nou gen fòs toujou. E se sa ki fè fòs Ayiti. Paske nou se wozo, ok? Nou koube, nou p ap kase. Nou koube epi nou p ap kase, mes chers amis. Queen B, e fè devwa nou la. Mwen menm pèsonèlman, m pa ka di nou kijan m kontan du fait que li ta aksepte vin patisipe nan premyè emisyon sa, edisyon sa ke ansanm avèk mwen, e kote m di nou talan nou, se richès nou. Mwen di w mèsi du fait ke w te aksepte vin patisipe. Ankò, ban mwen dènye telefòn pou si moun bezwen pou l rele yon telefòn avè w, epi nan ki fasilite pou yo jwenn ansanm avèk ou nan tout aktivite w bezwen. 786 285 0109, ok? E nou kapab voye email ban mwen nan stylewithqueenv@gmail.com. Mèsi Queen V e Sofia, m di w mèsi du fait ke w te aksepte sa tou. Pa bliye m di nou, emisyon sa a se yon edisyon ki fèk parèt nan BPX TV Réseau, ki se l'espoir de la culture haïtienne. Talan w se richès ou. Vle avèk talan w, depi w konn kijan pou w ankadre yo, depi w konn kijan pou w matche aktivite w yo. Non pa m se Jean Sony Zuléon, votre ambassadeur de la culture haïtienne pour tout un monde. BPX TV Réseau, nou di w mèsi du fait ke w toujou aksepte tout atis, tout moun, kèlkeswa tandans ou, kiltirèl, politik, whatever, sa w gen pou fè a, ou vin nan BPX TV Réseau, nou la pou nou resevwa w. 786 642 35 35. Salut tout le monde et puis à la prochaine. Enjoy! BPX TV Réseau, disponible partout et sur vos réseaux préférés. BPX TV Réseau, l'espoir de la culture haïtienne pour tout un monde.